Widiana pa renmen Top Jax ankò se lèl te fèk vini an l te mare kèl paske fanm nan li menm se sa fè m pa rayi Widiana m rayi sa lap fè si Widiana te gen lespri Widiana li menm li abitye depi sendomeng nèg ap bal gwo kòb li te pran jan nèg ap bal ti kòb se sèlman lòt moun lòt moun m pa bezwen vin site non yo se pa tout nèg yo ki te pleyè ki te krevito. Kounye a pou l vin pran w papa 8 pitit tankou w ki pral gen 9 pitit talè konsa byento. Ou pa gen kòb chak ti kòb i gen ki tonbe w manje l, met dèyè l. So, Widiana se kè li te mare. Men, ou konprann? So, Widiana se kè li te mare. Men, mare. Men, men gon grenn bagay nou pa konprann. Kama. Kòman w konn di bagay la? Labib di ki fwap pa lepe mouri pa lepe, m pa konnen si m byen di l na di m. Widiana konn sa l fè a byen. Widiana tout rèv li, li te kouri kite Jidson nan l sove kay Jidson nan, se paske l te gentan wè Top Jack pa t ap okipe aprann ke se Top Jack k ap fè tout bagay pou Sisi. Ok? Li fè, li pa ka manje manje a, li pa ka manje manje a, li gate l. A vle di Top Jack, li mete Top Jack nan sitiyasyon li fè l kite a Sisi. Li mete Top Jack nan yon sitiyasyon li fè Top Jack kite a Sisi epi li menm li lage Top Jack ap dòmi nan yon vye kay, nan yon vye truck pou kò l li menm yon bò l ap fè kaka l. Se sa k rele kama. Top Jack gen pou l manje kaka anvan l mouri. Because ou pa ka kite fanm ap fè w kaka konsa. Ou konpe? Ou pa ka kite fanm ap fè w kaka konsa. Widiana fè sa l fè a. Widiana fè sa l fè a. Se pou l te ka kraze relasyon Top Jack avèk Sisi. Men se pa bezwen li bezwen Widiana vre. E li bezwen Top Jack. Paske Widiana gentan pran gou nan mache nan pwogram Boston konnya, li pap janm al fèmen andan kay Jòja. Li pap janm al fèmen nan kay pou tann lè Top Jack sot nan truck. Non! Oh, ti kouto jwenn nan gran chemen e nan gran chemen l ap mouri. L ap pèdi. Widiana pa bezwen Top Jack ankò. Li jis fè Top Jack kite relasyon l te ladan l lan pou l avè l. Pou l moutre ke se li k mèt. Ou pa wè l avan l fè yon post kote l di li poko se li k mèt, li poko sou sa, li poko sesi, sa vle di, sa vle di, li pwal fè Kelly kite Soso ki bò? Nan ki peyi? E mwen menm pou Kelly ta kite Soso, pou m pa pase men pran Kelly, pi etanke pitit gason m, Gade fòk li vini avèk yon prèv kote ke Soso ap fèl pase mizè la map kanpe pou li. Men depi m konnen se pou pòs jèn jan l oubyen l panse l fin gen papye li rive li sesi li se lotbò li kite wap gade la man tantin cheri sa banm banm tou dil se nan entènèt li ye li vole gwo midi ou konn sak rele maskreti sa vle di manman w ap mouri gran papa w ap mouri se gade wap gade yon antèman fin antre nan simityè yon lòt antre nan simityè ankò. On antèman soti, on antèman antre. Menm jan nou te tande pil moun yo mouri Jakmèl non sèl kou a, on sèl fanmi an. Gen moun ou atake ou panse ou pral fè maji nan mouda l pou machin kraze l pou l mouri, e ou k ap pase. E ou k ap pase. So Widiana pa bezwen Top Jax, li jis antre lè l wè Sisi e l konnen. E laverite cheri, kòman w te ka santi w w ap di ti Sisi? W ap trete Sisi ti? W ap di ti Sisi machann lavapen, ti mètrès fatra? Se jouman jouman pa konn bèl. Ok. M pa gen pwoblèm, m pa ka trete tèt mwen paske Widiana rele m pa bon mwen, m rele l ravèt, m rele l drivayèz, m rele l tout non. Poukisa m pral fache l rele m fatra? Bon m pa yon fatra vre. Jouman pa konn bèl, I don't care de sa moun ap di. Men ti Sisi sa, e Top Jack k ap peye kay pou li. Ti Sisi sa, se Top Jack k ap peye entènèt telefòn li. Ti Sisi sa, se Top Jack k ap voye kòb ba li chak semèn pou l manje. Ou menm se bay wap bay, ou son gwo entèl, ou son gwo widiana, se sa n pa ka konprann nan. Ou son gran fanm, men lajè moun do w, epi kounye a pou wè se ou kap lajan ti bagay wap vann, pou lap okipe yon ti bagay wap vann, pou lap okipe yon ti nanm ou. E menm widiana te kanpe nan entènèt la, l te di, l te di se lajan l kap okipe Sisi. Mwen konnen gen moun la k gentan, widiana te fè konnen se li kap okipe Sisi. Ou pa wont? Bon Sisi pa fè. Nou panse m rayi Widiana, m pap janm rayi fi a, se fanm li ye, lòt rayi li, m pa gen pou m rayi pèsòn paske m pa konn fè moun. M pa gen pou m rayi pèsòn, m pa konn fè moun. But mwen men reyalite a fò n bay li. Aktyèlman la, bon ba nan gen anpil nan yo y ap plenyen la. M tande en, ken, en, an, dèk, kwè, dèk, tout ap plenyen la. Jistis, mwen wè mwen menm m pa pral fè tankou nou pou m rele jistis. Pase bagay la se konsa l ye, lè w pa konn on moun gon limit. Mwen menm m wè k zanmi Sisi a la ki kanpe avè l la, mwa Sisi sot menm kote n ap moute menm machin. Pase bagay la se konsa l ye, lè w pa konn on moun gon limit. Mwen menm m wè k zanmi Sisi a la ki kanpe avè l la, mwa Sisi sot menm kote n ap moute menm machin, nou danse menm lwa, nou sot nan menm bitasyon. M ka pran l pou zanmi m nan lavi m nan l ye a, m ka pran l pou fanmi m tou. Ayiv. La. Men on moun ou pa konnen, ou p ap fè wout Jeremi, ou p ap wè wout Diana, menm si w ta va l Jeremi ou p ap wè l. Ou chita la w ap menase moun, sal moun, fè makak, fè sesit. Epi mwen menm m gen rezon pou m te kanpe pou Sisi paske Sisi inosan. Se yon moun ki saj. Se yon moun ki pa vin dèyè views nan entènèt ki pa vle non l site. Paske menm kote l t ansanm avè Top Jack sa. Menm kote l t ansanm avèk Top Jack, li te di Top Jack si li pa bezwen entènèt. Li te di Top Jack si pa bezwen entènèt. Se Top Jack ki te fè sou moun. Nou t ap wè nan videyo l t ap fè l t ap rale figi l, li t ap voye je l on bò. Se yon moun ki timid, li pa bezwen entènèt. Li pa bezwen entènèt. Fò nou manyen k met karaktè nan karaktè nou. So mwen menm m toujou di, m ap toujou di l, m ap di l ankò. Jere sa pou n jere, jere sa nou gen pou n jere. But mwen menm depi m met pye nan yon kasab li bon. Ou pa wè lè Soso, e pa Soso non. Lè Chilove alyas pilòt fatra k ap ranmase fatra nan avyon an. Oh Kelly, ou gentan voye bagay bay entèl? Ou gentan voye bagay bay entèl? Voye plis toujou m tande zen an rive nan wè! M te di li t ap tande live la. M gon zanmi l ki rele m, k ap di m konsa, mètrès sezon bay, men pa bay zen an nèt. Bay ti mòso, bay sesit. M di kòman fè pou m pa bay zen an nèt la? Moun te gentan ap rele m fou agoch adwat. Yeah, an mwen wè l ka fè live ankò, mwen mèt peye Siz la, Siz ap gen foli pou l vin ouvè djòl pale de mwen. Men se mwen k poko vle fout li 3 jou, 3 jou live sèlman. 3 jou live, on semèn m pap fè on semèn pou m pale on vye bagay, on vye ranyon, dyaspora zago di yo menm k ap voye kado sou li, yo menm ki konn al fè krèy avè l Sendomeng, Siz pa ka mete m anfas li. Pa okipe chawony lan. Ou konn ki pwoblèm li gen k fè l di l ap fè yo depòte Kelly a? Lè l te vin avili Kelly a, l gen lè te gentan aplike nan Biden pou Kelly, Kelly di l pa bezwen. Yo te fè l cancel aplikasyon an. Kounye a la l te tou mete report pou di ke li pa ka antre Etazini. Kounye a yo sezi pou lè yo wè ke li antre Etazini, yo panse ke vre yo te fè yon bagay ki te kont ke te, menm jan a Mechanste, tankou ou wè Mechanste pa ka antre isit la. Yo panse se te sa vre. Kounye a lè l gade l wè ke li vin antre isit, li gen lwa. Li gen lwa. Bon, yon pakèt zorat k ap joure pou Widiana menm m tande Kelly voye vwa ban mwen. Ki Kelly ki te voye dat Widiana, dat Kelly pa gen Widiana nan kontak li. Nou bezwen fè ti grenn views pase nan moman se Kelly Soso l ye. Poste, fè live! Men pa vin kanpe w ap vin di, ap vin fè djòl santi di konsa Kelly se Widiana pwòl pa l ki t ap depane. Se pou l sekrete l pa t ka sekrete. Se vwa Widiana yo te, se Widiana ki te voye yo ban mwen. Se Widiana ki te voye yo. Nou bezwen konn zen antre anba m zanmi m pito. M pap gen pwoblèm avè nou. Mwen menm si nou te konn di m Momo pa konn touye moun, m tap ba nou direksyon kòman yo fè zen. M tap ba nou direksyon kòman lè nap bay zen pou nou pa bay li chak jou yon sèl jou. Bay ti kal kite ti kal. Ou pa wè lè m gen vwa nan men m vin la m pase 2. Si m gen 10 m ap fè 10, m ap fè 8, m ap fè 5 jou m ap pase yo. Chak jou m pase 2. E konsa w bay zen w pa ka vin la w pase tout vwa, pase, pase, pase epi demen yon moun vin la yo vin pran bouyon rechofe monchè. Chak jou fò gon bagay de nouvo. Oh oh, pèp la pa egare, kale je nou. Figi bonm nan, m tande anvan l wè yon ti bagay, avan yè m pase men pran Midou, oh mètrès ap kriye pou kado, oh jistis pou Widiana, jistis kisa? M te mande Widou? Si l al pase vwa m la, l ap tande vwa kote m te di baz lage zen an nan men m voye vwa yo ban mwen. Paske l kon tout moun gentan konnen depi se dosye Widiana m tande m ap pase anba tè pou m al dèyè l pou m pote vin la.